kanpe avè nou pou n fè revolisyon sa. Kounye a n ap regwoupe nou tou pou n fè yo poze jan yo ka poze a. Men si jounen jodi a mesye konnen jan n ap fè l ya la a, e konsa n ap fè l, èske moun sa a nou touye yo èske yo t pwoblèm nan? Nou ka regwoupe nou antre nou pou n reflechi, pou n panse, pou n wè kot pwoblèm sa soti jounen jodi a. A nèg geto k ap tiye nou vre mesye. Byen reflechi pou n wè si se nèg geto k ap tiye nou. Jounen jodi a moun k ap tiye nou yo, se yo nou, se yo nou bay sekirite, se yo nou pran pou chouchou, se yo nou pran pou Bondye. Nou pran pòz nou pa konprann sa k ap fèt la. Dèske w konprann pòch nou toujou bèl. Pa dòt chen ladan yo. Jounen jodi a nou menm ki polisye yo, nou gen kontwòl tout cha yo. Poukisa jounen jodi a nou pa ini nou, nou pa ini nou pou n fè yon bagay pou peyi a mesye? Poukisa nou pa kenbe cha sa yo? Nou pa kòmanse mache sezi tout cha, antre lan baz nou avè yo, gonfle venn nou pou n mache pran politisyen k ap kraze peyi a. Lè n koumanse fè sa, tout ti nèg geto kounye a t pa vle kanpe avè nou pou n fè revolisyon sa. Kounye a n ap regwoupe nou tou pou n fè yo poze jan yo ka poze a. Men si jounen jodi a mesye konnen jan n ap fè l ya la a, e konsa n ap fè l, èske moun sa a nou touye yo èske yo t pwoblèm nan? Èske lè jan nou touye moun sa a, nou menm ki touye moun sa yo, èske nou menm polisye sa touye moun sa yo, èske yo konprann nou santi ke nou menm nou pa gen fanmi tou, nou pa gen madanm, nou pa gen pitit? Èske moun sa yo nou touye yo, se moun nou jwenn a zam nan men yo, oubyen ki ta pral afwonte nou, nou viktim yo? Sa vle di si n ap fè yon atak, m panse nou menm pòtpolo si Pòtoprens, n ap met tèt nou ansanm, se demantle n ap demantle gravin, nou demantle gravin, se demantle n ap demantle vilaj, nou demantle vilaj, se demantle nou pral demantle Savyen, nou demantle Savyen, se demantle nou pral demantle nenpòt baz nou vle demantle a, n ap regwoupe nou pou n demantle l. Men grenn bagay pou n fè si nou menm n ap fè yon bagay serye, fò nou mache pran tout cha yo. Bon nou kite cha yo pou bay gran nèg yo sèvis, nou kite cha yo pou bay politisyen yo sèvis. Bon nou kite Ariel la lan boul figi nou, epi tou n ap fè tout sa n ap fè yo la mesye. A mesye, an resezi nou. Resezi nou. Wè si se sa n ap fè, wè si se konsa n ap reyini, si se konsa nou panse n ap reyini, si se konsa nou panse n ap fè travay la mesye m pa kache pale nou tout ap mawon. Tande. Nou tout ap mawon. W ap wè dechoukay, w ap wè gon bagay k ap leve nan peyi a la, dechouke polisye. Tande. W ap kwè m te di nou sa. W a di Ti Lapli te di nou sa. N ap wè gon bagay k ap leve nan peyi a la, dechouke polisye. E yon pran nèg geto p ap pran nan men nou. M ap di nou sa mesye nèg geto yo. Jounen jodi a w pran malay pou nou. Tande. Malay pou nou. Si malay pou nou l ye, se nou k pou met tèt nou ansanm, se nou k pou ini nou dabò. Pou nou pran pou nou delivre peyi nou paske nou menm nou pa gen okenn kote nou prale nan peyi nou nap rete nou se ayisyen jounen jodi a nou pran sa kap pase sou sa kap pase pou sou peyi a la kap pase sou ayiti a la nou wè reyalite a deja nou wè kouman yo bezwen fini ansanm avè nou nou menm kòm ayisyen pou yo vire peyi a nan yon lòt sans pou yo fè ayiti vin yon lòt ayiti yo pa vle wè nou ankò. Fòk nou wè sa. Pa pran pòz nou gen rankin a entèl, entèl pa bon, se entèl ki bon. Mesye, ann fè yon gwoup wastap, chak nèg k ap jere yon pran blòk yo, ann fè yon gwoup wastap pou nou regwoupe nou dabò, san ipokrizi, yo, pou nou soti tèt nou nan sa nou ye a, mesye. Mesye, nou sèl nou menm, mesye, ki ka sove peyi nou. Ou wè si nèg sa yo jounen jodi a ki di yo se polisye, yo te ka sove, yo te ka sove peyi yo, solisyon an la. Se pa bloke lari, met popilasyon an nan kouri, se pa li k nesesè jounen jodi a, e pa sa nèg yo t ap fè. Nèg yo t ap regwoupe, yo t ap regwoupe, Okay t ap regwoupe yo, Jeremi t ap regwoupe yo. Sa k ap mache kontre, mache kontre, Okap menm jan, tout lòt kote menm jan. Tout kote geto yo konn se t ka konprann ki ka enpeche yo fè travay yo t ap regwoupe yo ansanm avè yo mesye. Depi e politisyen k nan peyi a mesye depi e nèg nou konnen w prann ki kenbe dwàn yo, ki sezi dwàn yo, depi e nèg nou konnen ki te fè politik se dwàn yo mande, depi e nèg nou konnen ki te mete yo ki chwazi chèf lapolis pa yo pou yo mete, ki nèg depi e nèg nou konnen yo te chwazi yo pran premye minis yo pou yo mete. Jounen jodi a nou t ap leve yon bagay, nou t ap leve yon bagay polisye t ap mete a ti nèg geto, nou tout yon sèl nou ye. An di ti nèg geto, an di polisye. E nou t ap met tèt nou ansanm, nou koumanse dechouke nèg sa yo nan peyi a la, fè yo ba nou peyi a blanch, paske yo pa Ayisyen. Si yo te Ayisyen, jounen jodi a la, e pa sa yo t ap fè nou. Se pa konsa yo t ap fini ansanm avè nou, e pa konsa yo t ap detwi nou. Mesye, polisye yo, men m di nou kale je nou. Jodi a li lè pou nou wè klè. Jounen jodi a fòk nou konnen nou pa Ayiti pa gen izin ki ni fè bal, ki ni fè zam mesye. Resezi nou mesye. Sa n ap fè yo la l pa bon. Wè mwen menm, wè jan n ap reyaji a la, m pa kache pale nou. E moun Kafou Fèy nou pral met nan pwoblèm. E moun Kafou Fèy nou pral mete nan kouri. E sa n ap fè a la nou pa ka kanpe dèyè l menm pou blag. Bagay serye m di nou la wi, sa n ap fè nou pa ka kanpe dèyè l menm pou blag non. Tout sa n ap fè yo la, nou pa ka kanpe dèyè yo. Paske tout zam Gran Ravin yo la, tout sòlda yo toujou la, nou toujou, nou ka goumen, nou gen brenn nan bouda nou move. Nou sèl bagay mwen menm, gen kèk lojik m rantre, depi yon nèg pa anmède m, m pa anmède w. Ou wè depi nèg la anmède m, ou tounen pongongon pou mwen, m ap tounen pongongon pou ou tou. Èske yon moun ki pa gen zam nan men l gen rapò a sa k ap pase nan peyi a la? Mesye nou gen zam nan men nou, si nou vle fè yon bagay, si nou vle fè yon bagay, m konnen chak grenn polisye, nou konn kote yo konprann nan ki bakòp yo sitiye, m konnen nan ki komisarya yo ye, m konnen yo konprann se regwoupe nou t ap regwoupe nou fè yon gwoup rastap, wastap nou pale, nou di men ki, men ki, men ki, men ki jan n ap oryante batay, konprann pou n mete konprann gran manjè sa yo deyò mesye pou n jere, konprann pou n fè yon, pou n fè yon lòt Ayiti wi. M pa panse konprann fason n ap reyaji la a se li k vrèman solisyon an non. Bann enbesil. Mwen sèl Ayiti konprann mwen kote polisye enbesil nan eta sa. M pa konn wè polisye nan polisye nan eta sa. A di pou n gon peyi, chak patwon k moute, li vle pran 10 nèg li met nan chèf, san yo pa fòme, san yo pa pase nan akademi, e de nèg sa yo sa yo vin ye kounye a? Yo vin yon sòt de bandi. Kounye a janm wè polisye ap reyaji nan peyi a, bandi p ap reyaji konsa. Menm pou blag. Kounye a la konprann kounye a e polisye yo vin pran plas bandi kounye a. Pandan nou di konprann se Gran ravin ki pwoblèm nan, se vilaj ki pwoblèm nan, se konprann se lanmò 100 jou, se vitelòm, se geto ki pwoblèm. Kounye a la nou menm nou pa pwoblèm. Nou menm yo pwograme jounen jodi a yo fè yon kò legal, bandi legal ki pou konprann met peyi a nan sa l ye a, nou pa pwoblèm. N ap sou men nou tande. N ap sou men nou e Ayiti pa ka ret konsa. Ayiti pa ka ret konsa. Mesye, jounen jodi a, lè yon nèg geto tonbe, n a konn kouman pou n kanpe. Ann chak, chak chèf geto, ann fè yon gwoup wastap pou n pale, pou n konn sa pou n fè. Tande? Pou n konn sa pou n fè. Paske, konprann, èvè jan. Yo, jan nèg yo gentan vin mete nou la, nèg yo ba nou opòtinite mesye ann sezi opòtinite a. Nou pat mande. Paske jodi a nou pa fè karate mesye. Nou pa fè jido. Tande? E pa e pa ponyèt nou, e pa kout pwen nap fout nèg lan zòrèy yo mesye, zam ki nan men nou tande mesye. Si yo ba nou opòtinite nou gen zam, mesye opòtinite a nou ka sezi l tou mesye nou delivre peyi nou tande. Sèl sa m ka di nou. E ou konnen mwen menm, m pa konn bliye, lè kou pa m yo ap vini yo frajil anpil, nou konn sa. E nou konnen w konprann mwen menm m pa pale met la. E pandan jounen jodi a n ap fè l, m ap panse pou nou tou wi. Tande, lè m ap panse, m panse pou bon wi. M pa fè fo panse non. Nou mèt poze nou. Se konsa nou vle reyaji, vle fè l, nou mèt poze nou, m ap ba nou repons lan tou. M tou di nou sa m ap ba nou repons lan. Pou m demontre sa y ap fè a, yo konn kote pou yo vin fè l. E yo gen zam, yo ka goumen, yo gen brenn. Yo pran antrenman pou sa, yo fòme pou sa. Pa fè kou an lach. Polisye t non nou. Se ti bagay lach sa anprann ki met peyi a nan sal ye a. Se bagay sousou sa t met peyi a nan sal ye la a. Nou sousou n achte figi. E nou visye. Anpil polisye visye nou ye. Jounen jodi a nou tou prè pou nou vin mande m pou lekòl pitit nou, pou nou vin mande m pou m peye, anprann ap peye kay pou nou. Kounye a menm jounen jodi a tou, nou ka rele m tou nou di men sa nou vle fè pou peyi a tou wi. Si yon frèt manch long nou vle prete nan men m tou pou n delivre peyi a, m ka prete nou, si nou pa vle fè batay la ansanm avè m, m ka prete nou li wi. Jounen jodi a nou pa ka nou pa ka si nou di nou kanpe, kounye a n ap pran pòz, n ap bloke machin, moun nou byen vòlè. Bann gang. Nou pi gang ke nèg geto. Nan inifòm sou nou n ap vòlè. Epi tou n ap pran pòz se nèg geto t vòlè. Mwen m parèt tout kò m wi. M di nou sa m parèt tout kò m. Pase m konnen ou konprann peyi sa e degaje w pou sove po w. Tout nèg, tout nèg e gangstè yo ye la peyi sa. Ke w te, ke l te, ke l te premye minis, ke l te senatè, ke l te depite, tout nèg sa yo, tout se vòlè. Wè si nèg sa yo pa t vòlè, jounen jodi a, e pa kòb yo, e pa kòb la yo t ap al pran pou y al bati, pou y al achte bèl kay nan peyi blan, al fè yon ta de bèl bagay nan peyi blan non menn. Yo t ap bati nan peyi yo, peyi yo t ap gen sekirite, gen bagay yo pa t ap sitire nan peyi a la. Wè a mwen tande nèg yo sitire l, ou konprann pou yo mete nou nan pwen kote jan nou ye a pou n ap mal viv, nou tout, nou tout vi nou an danje. Nou tout, nou tout ap viktim. Nou tout ap pran kou. Sa vle di ou pa viktim jodi, yon ti sè w ka viktim, yon ti frè w ka viktim. Nou fout lach kòm polisye. Yo fèk koumanse kare touye nou paske se patwon n ap, patwon n ap fè, n ap fè plezi. Wè moun n ap fè plezi a, se li k ap touye nou ke nou pa wè l. Nou pa janm wè ke moun n ap fè plezi a, li k ap touye nou. Jounen jodi a nou la pou n bay sekirite, epi tou n ap viktim nan ensekirite. Bann enbesil. On sèl bagay m ap di nou mesye, on sèl bagay m ap di nou, opòtinite yo te gentan ban nou, yo ban nou opòtinite a deja. Depi chak nèg geto pa gen ipokrizi nan kè yo, yo p ap fè patwon plezi. Yo bay politik la vag. Paske nou menm, nou menm ayisyen, nou pa an mezi pou n fè politik. Paske politik Ayiti fèt twò sal. Mesye ti nèg geto yo, mesye touye je nou sou politik, sou politik la. Fè nou konnen w konprann, non yo ban nou an, ann sezi non an menn pou n pou n delivre peyi a, sou kenenpòt fòm. Pase jounen jodi a, nou wè tout sa nou fè. Wè tout sa nou fè. Ou wè kouman bagay la ye? Li toujou rete tanplay. Yo p ap ban nou lòt non non, ki kidnapè, ki vòlè. Nou pa gen nou pa gen pwoblèm a non sa non. Lè yon cha rete yon kote, yo fè tout estrateji nèt pou yo rekipere cha. Men lè nou mouri yo pa fè estrateji pou rekipere nou. Bann sansal. Epi nap di nou pran nou polisye, nap mache touye inosan nap di nou polisye, nap mache bloke lari, fè teyat, nap di nou polisye. Nou konn sa pou nou fè byen pwòp. Nou konn ki direksyon pou nou pran byen pwòp. Mache dechouke politisyen, e sa pou nou fè. Bay patwon yo do. Ann fon sèl a nèg geto pou n kouri apre nèg sa yo, antre cha yo lan baz se sa pou n fè, pou n kouri apre nèg sa yo. Konprann sa k pou fèt pou peyi a pou l fèt. Konprann? Konferans n ap konprann siyal n ap voye ale a pou n voye l. Konferans n ap bay la pou n bay li, pou n soti nan sa nou ye a.